Bonjou, bonswa, mwen se Kaptenn Joseph François, fiti prezidan peyi Dayiti a, la famille de Duvalier François, le nègre et le peuple, mwen pote yon mesaj ki vrèman enpòtan pou nou. Nou se yon pèp, nou dwe gen tande, fò nou tande pou n aprann. Si nou pa vle tande, ebyen yon lè tande ap fè nou tande. Yon pèp pa dwe gen tèt di konsa. Nou nan yon peyi kote ke nou pa ka kuit tèt nou. Nou pa menm ka fè yon jilèt nan peyi an, nou pa ka fè yon tèy zong, nou pa ka fè yon papye ijyenik nan peyi an, nou pa ka pwodui. Pandansetan ke aparèy yo ap vann an Chin, aparèy yo ap vann Etazini, aparèy yo ap vann an Frans. Nou gen mwayen nan men nou pou nou ta va achte yo, men nou pa achte yo. Jodi an, kisa m vin di nou pou nou pran desten nou an men? Si an Repiblik Dominikèn di konsa, li p ap fè mache ansanm avèk nou ankò. Si Ameriken yo di nou konsa, yo p ap voye pèpè ban nou ankò, yo p ap voye rès kilòt ban nou ankò, yo p ap voye rès tenis ban nou ankò, yo p ap voye rès manba, rès konflèks ban nou ankò, rès dra, rès asyèt ban nou ankò, rès vè, kisa n ap fè? Qu'est-ce qu'on fait? Qu'est-ce qu'on va faire? Chak jou nou leve, se pou nou ta pran yon 20 minit, yon 30 minit pou nou reflechi a sa yo m di an. Tout moun pa ka pè nou. Ilèvrè, Ayisyen se djab. Men mwen menm se Ayisyen m ye tou. Menm lè m pa djab menm jan avèk nou, m diferan pami nou, fòk mwen menm fò m ka pale ansanm avèk nou. Nou pa ka kite Ayiti ap detwi tankou Sodòm o Gomò. Desalin goumen pou l te ban nou libète. Nou pa konn sa sa vle di esklav. Chak midi pou y ap fwete w. Chak 5 è di maten pou y ap leve w nan dòmi. Pou y ap bat ou, maltrete w. Pou y ap monte w tankou bourik. Depi w konn kote w sòti, w ap konn kote w prale. Vle ou pa. Tout moun wè k rive nan laj, li te pase pa timoun, li te pase pa ti bebe, li te konn rale tou, li te konn pipi nan kabann, li te konn twalèt sou li pou yo netwaye l. Men si l te wo pase yon pye mapou, li te pase pa timoun. Se sèl ti kochon ki fèt ak tout dan. Pou dènyèman, m t ap pale avèk Jean Risséan, chak samdi, misye ri. M di Jean Risséan, ban m di w, Se sèl ti kòchon ki fèt ak tout dan. Si ou wè yon nèg vin posede lajan jodi a, sòf li te jwenn paran l kite kòb la pou li, travay kite pou li, oubyen li travay pou l fè kòb lan. Pa t gen moun ki te fèt ak rezidans. Pa t gen moun ki te fèt ak kay. Ok, pa t gen moun ki te fèt ak machin. Ou posede machin nan e travay ou travay pou posede machin nan. Pa vin pran pòz ou pi siperyè ke tout moun nan mond lan. Sa vle di Ayisyen pi siperyè pase yon Ameriken? Ayisyen pi siperyè pase yon Chinwa? Ayisyen pi siperyè pase yon Kanadyèn? Qu'est-ce que ça veut dire, Mongòl? Ou pa dwe fè sa! Fwa k Ayisyen vwayaje, nou wè kòman moun ap viv. Èske nou menm, nou wè fason Ameriken yo viv, se konsa nou viv? Nou pa janm kopye bon bagay. Se sa k pa bon, yo kopye. E sa k fè chak lidè Ayiti, se sa nou vle tande yo di. E pa sa nou vle tande, se sa k ap bon pou nou, se li pou nou di. Jodi a, fòk nou wè klè. Nou nan venteyinyèm syèk, menm yon po telefòn nou pa ka fè, menm yon chajè telefòn nou pa ka fè, menm yon kas nou pa ka fè. Fò nou pran konsyans, menm lè nou konnen nou se dyab. Dyab lespri a tande moun, men poukisa nou menm pèp ayisyen, le peuple nègre, pa ka tande moun? Qu'est-ce que ça veut dire? Kisa sa vle di Ayisyen? Èske n ap kite Ayiti peri anba vye demon, demon dyab, demonyak? Pa vle pou Ayiti chanje, espri zonbi a pa dakò pou Ayiti chanje. Hein? Èske n ap kite Ayiti peri oubyen n ap kanpe goumen? Mizik la di se kanpe goumen ye, fò nou kanpe goumen pou nou chanje Ayiti, pou lòt nasyon wè nou yon lòt fason. Tout lòt nasyon ap di nou dechè moun, rès a moun, ilèvrè, nou se rès a moun paske n ap mete rès kilòt, rès soutyen, rès tenis a blan. Se menm jan m te ka di, w ap viv lavil, w ap pral andeyò ak rès rad pou yon ti kouzen w, yon ti frè w ki pa gen kòb pou l achte l. Donald Trump te di konsa, yon bagay ki make m anpil nan lavi m, Ayiti se yon peyi de tou kaka, se yon peyi de mèd. Nou tout te tande l. Chak kote Ayisyen rive nan mond lan, yo toujou ap imilye l, yo toujou ap gade l tankou bèt fewòs, tankou bèt sovaj. Sa ki fè sa? Se paske nou pa ka viv ak imen parèy nou, n ap trete frè nou tankou se bèt. Depi nou gen de gouden nan men nou, nou panse nou pi siperyè ke tout moun. Chak lidè ki pase nan peyi an, chak prezidan, chak minis, chak depite, chak senatè ki pase nan peyi an, yo pa vle ban nou verite, yo pa vle pale ansanm avèk nou, yo pa vle fè lekòl nou, pou yo montre nou sa sa vle di relasyon moun ak moun, sa sa vle di relasyon zimèn. Si yon moun grangou, e pa kritike pou kritike l. Si yon moun manje pou achte bay, si yon moun swaf, pa di gad yon kokorat, men l pa ka achte yon bidon dlo, achte l bay, konbyen yon bidon dlo vann Ayiti? Ou ban moun yon 100 dola, yon 1000 goud, menm yon 1000 dola, sa sa ye? Si w ale lopital jeneral, w ale lopital Jistinyen, w ale nan wadèvè sant de sante, wadèvè lopital, ou ta gen 100 000 dola nan men w, sèl pou sewòm, sa pa sifi. Mèt si w ta ban moun yon 1000 goud, sa pa vle di anyen, mezanmi, pou dat w ap depanse pou fi, pou dat w ap depanse nan bwè alkòl, pou dat w ap depanse nan banbòch, nan bal, nan pwogram. Mèt si w ta ban moun yon 1000 goud, ou ta ban moun yon 1000 dola, sa pou anyen monchè, sa pou anyen. Ayisyen di konsa, verite se blès! Nou nan venteyinyèm syèk, fòk verite a pale. Ayiti gen 3 gwoup de moun, zonbi, dyab, imen, imen pa menm gen lavwa o chapit pou l ta fè 2 chanm kay. Tout sa w fè tounen kontre ou. Lapolis nan bonda w, lamèri nan bonda w, malfèktè nan bonda w, chimè nan bonda w, bandi nan bonda w, mayigwen kanal santi nan bonda w, ravèt nan bonda w, ou pa konn kisa pou w ta fè. An nou panse se ke se tout moun ki pral kite peyi a. Ale Nassau Bahamas nan batiman, ale Providencial nan batiman, al pran dwa Sendomeng pou fè Dominiken imilye w, pou fè Dominiken tiye w, kisa sa vle di? M fèt Ayiti pou m pa ka viv Ayiti? Kòman? Kisa sa vle di? W ap fè yon biznis la, malfèktè kraze l, li fout ou kout poud, li ba madanm ou maladi, li ba pitit ou maladi, ou ka gen 3 kay, ou redwi a yonn wi. Tèlman Ayisyen pèsekite wi. Depi lè son etranje k sou tèt li, pa gen pwoblèm. Depi lè son ti nèg tèt grenn parèy li, li gen pwoblèm. Li di konsa monchè, pou dat m la, m pa ka pwogrese, e pa ou menm. Dyab, plante tèt ou, plante tèt ou nan tou, siside tèt ou. M pa ka fèt Ayiti, m pa ka viv Ayiti. Kisa sa vle di? M ap mete grenn nan bouda m, menm jan avè nou tout. E sa k fè nou tout rele m towo, yeah! M se yon towo gwonde, wi peyi a. M fin pale ak nou e m ap pale avèk nou. Nou pral retounen ak makout, milisyen, nan peyi a ankò. M di nou sa deja, mwen menm se lafanmi Viv André François, ok, ki pral prezidan peyi Dayiti. M pral demontre nou yon bagay. M pral montre nou kòman moun fè peyi. Nou pran pòz se entelektyèl nou ye, pandansetan ke timoun nou yo, nou pa ka ekri liv pou yo, nou pa ka fè yon kanè de leson, nou pa ka fè yon bik nan peyi an. Hein! Nou pa ka fè yon liv nan peyi an. Nou pa ka fè yon kaye nan peyi an. Kounye a n ap vin di nou entelektyèl. Entelektyèl de ke? Entelektyèl de ke vous êtes? Ou entelektyèl pou enbesil parèy ou, men pa pou mwen menm ki fè plizyè peyi. M parèt Kanada, m parèt Kiba. M wè kòman moun ap viv. Tout moun respekte moun. Men poukisa nou menm an Ayiti nou pa ka respekte moun? Li antre anndan yon kay yon kiben, li gen 40 machin wi, ayisyen gen vye machin tou sal, tou kraze, moun pa ka pale avèl, tèlman li santi l siperyè, dyab plante tèt ou nan tou, yeah, pita Bondye pral pran pouvwa tou, nou pral moutre nou kòman pou nou viv, nap kritike moun ki pa gen. Menm moun legliz pou le moman la, se moun ki gen kòb yap chèche, nèg la fin jwe bòlèt, li fin al vann moun nan dyab, li pote kòb la legliz. Tou dènyèman m ale nan yon legliz, ou konnen yon moun ki pral prezidan, espirityèl anpil, e mistik anpil, m tande pastè a di konsa, dyab la anba pye w, dyab la anba pye l, m di l tou, lè m al dòmi konsa, pandan m al dòmi, gon moun ki vini konsa, li di m, Kapi Joseph François ban m di w, èske Ou konnen kote yo jwenn kòb y achte ban yo? Èske w konnen kote yo jwenn kòb yo konstwi legliz la? Yeah, depi w kwè nan Ayisyen parèy ou, dirèk nan lanfè y ap mennen w. Paske si Ayisyen te gon Jezi, si li te konnen kilè Jezi t ap vini, li t ap peye anpil kòb pou wè Jezi sa a. Nou pa wè nan Joe Biden nan, nèg yo te moute paspò 30 mil, 20 mil dola. M te gen paspò deja. E 20 mil dola m depanse wi, pou m repwodui paspò a, pou m resoti li. Ou pa wè tout sa k ap bon pou ou, depi Ayisyen wè l ap bon l ba ou, li tounen gwo pye mapou, gwo wòch. Nou pral retounen avèk nèg bout baton yo ankò. Milisyen lame Dayiti. M ap di sa aba lapolis, viv lame Dayiti. Aristide te kraze lame Dayiti pou l te ka vini avèk pnh. Men pnh pa ka bay rezilta, se vin derespekte moun, tiye moun, bat moun, tchwe moun pou madanm a yo, bat moun pou madanm a yo. M nan Repiblik Dominikèn 2022 pou fini 2024. M ap gade yon bagay ki fèt lakay ba restoran 2022. Yon nèg k ap pase, ki fon ti fwote ak yon polisye, li rale zam li, bouww! El diablo! Dyab nou ye, fò nou respekte moun. La a m vini la pou m pale avèk nou. Yon polisye la pou sèvi e pwoteje. Yon polisye pa la pou mete moun nan esklav. Ou pran madanm a nèg la, ou tiye nèg la, ou tiye pitit nèg la, ebyen nou se dyab mesye. Nou tout se Ayisyen nou ye. Nou tout se Ayisyen nou ye. M ka pa chwazi rantre nan sanginè. M ka pa chwazi rantre nan delekan. Men tout nèg ka delekan. Ki lekòl pou ale pou delekan an? Nèg la k delekan, se yon bon jou li leve la, li di monchè m gen twòp pwoblèm nan peyi sa, Ayisyen, el dyab sa yo ban m twòp pwoblèm, anpi m tou delekan. Mwen m di nou sa, m di nou se mwen k ap prezidan peyi Dayiti. Lova Toussaint di konsa, se yon jèn gason k ap soti nan nò, le gran nò, k ap prezidan peyi Dayiti depi 2024. M ap fè pwomosyon pou prezidan depi 2021. M poko janm jwenn yon moun Okap m ka pale avè l. Moun Okap la toujou ap chèche moun ki gen machin, moun ki mete bèl vès, moun ki gen gwo kay, moun ki gen gwo biznis. Men moun ki gen gwo biznis lan, li te pase pa ti biznis. Lavi se yon etap, se yon mach eskalye, fò w pase nan premye mach la pou w rive nan dizyèm lan. E si w vole, tout dan w ap rache. Pou w konprann lavi, gade egzistans w. Ou fè 9 mwa nan vant manman w, oubyen 7 mwa, oubyen 6 mwa, konn gen piti 6 mwa. Ou fèt, ou rale, ou twalèt, lè ou t ale lekòl, yo te mete ou nan kindègadenn jiska lafilo. Lè w fin fè filo, ou vin ale nan fakilte, se jis pou konprann lavi. Si lavi pa te konsa, lè yo mete w lekòl, se pa nan kindègadenn pou yo te mete w, se pou yo te tou mete w nan filo, se pou yo te tou fè fakilte. Lavi se jis yon etap, oke, fò w pase pa la pou rive pa la. Èske w ka ale Etazini sanzavwa ke ou pa moute avyon, ou pa moute batiman? Lavi pa yon senp aza. Kreyasyon nou menm pa yon senp aza. Se sa k fè nou dwe konprann moun, nou dwe tande mesaj yo pou nou konnen kòman nou dwe viv. M di nou ankò, lè yon moun grangou e pa kritike pou nou kritike l, se ede pou nou ede l, pou n achte yon manje ba li, pou l manje, pou nou viv fason Bondye mande pou nou viv la. Nou pa pi gwo nasyon dan lemond. Nou se yon ti nasyon. Devan Etazini, nou se yon ti nasyon. Devan Kanada, se yon ti nasyon. Devan Chinwa yo, se yon ti nasyon. Menm devan Dominikèn, nou se yon ti nasyon. Paske nou pa ka kuit tèt nou. Nou pa ka ba tèt nou manje. E sa fè tout moun k ap viv nan peyi an, ou mèt tande ap frape lestomak, gwo lestomak, tout moun se timoun yo ye. Dominiken pa sèvi ake lwil doum lan. Se lwil kachte. Nou pa gen yon leta ki pou gen yon laboratwa lè yo voye pwodui an an Ayiti pou yo tèste y. Se sa k fè ilsè H. Pylori fin tiye nou Ayiti. Si nou pa mouri deja, se gras a Ginen yo ak Bondye nan syèl la wi. Bon pa gen reprezantan. Yon prezidan se yon fòmatè pou yon pèp. Yon prezidan se yon papa pou yon pèp. Yon prezidan se yon gid pou yon pèp. Paske patou dan le mond prezidan toujou wè pi klè ke pèp la. Se papa w ki pou oryante w, paske papa w viv de bagay nan vi l deja, se sa k fè yo di w laj amèn la rezon. Nou vini pou fòme w, nou pa vini pou nou vin goumen ak pèsòn. Nou pa la pou nou vin goumen ak lapolis, nou pa la pou nou vin goumen ak bandi, nou pa la pou nou vin goumen ak sitwayen, sitwayèn, ak moun k ale lekòl nan peyi an. Nou bezwen nou. Yon peyi, se sitwayen, sitwayèn ki fè l. Nou pa vin goumen ak pèsòn. Ede Kapi avanse, se ede Ayiti avanse. Ede Kapi avanse, se ede jenès la avanse. Paske jenès la bezwen aprann fè telefòn, aprann fè fo telefòn, aprann fè kamera, aprann fè òdinatè, aprann fè menm moto, menm lè ke nou pa ta ka. kòmanse fè machin, n ap pran lòt nasyon vini nan peyi an, vin pwodui, lè sa ti Ayisyen, Ayisyèn yo ap aprann. Gen yon bagay m swiv. Depi m piti, m toujou wè blan franse, ameriken ap fè fòmasyon ayisyen. Tankou nan PNH. M poko janm wè yon Ayisyen, lè blan ale, pou yon Ayisyen fòme lòt Ayisyen parèy li. Se toujou se yon blan y ap bay yon kòb. Pandansetan ke Ayisyen entèlijan anpil. Ayisyen se yon nasyon ki pi entèlijan de le mond. Sa k fè m di sa? Se le fè ke nou pa gen Leta ki pou ankadre jèn ki aprann metye, jèn ki fè fakilte nan peyi an, ki fè nou wè nou nil, men nou pa nil. Yo di nou pa moun, nou se rès a moun. Se pawòl la ki vini konsa. Nou menm se moun, menm jan ak tout moun. Donald Trump pa moun pase m. Donald Trump te soti anndan vant yon fi, mwen menm, m te soti anndan vant yon fi. Donald Trump konn li, mwen menm m konn li. Donald Trump konn ekri, mwen menm m konn ekri. Sa ka rive nèg la nan yon nivo m poko ye. M respekte l pou nivo l poko ye a. Men mwen menm, nan peyi a m ka prezidan tou. Ok? Yon prezidan se yon moun ki soti anndan vant yon fi. Tout prezidan nèt te pase pa timoun, te pase lekòl, te pase nan fakilte, tout prezidan. Pa janm di yon jèn gason pa ka sa nan lavi. Moun nan sa, se yon moun ki te kwè nan demen, ki te kwè nan edikasyon, ki pa t kwè nan vakabondaj. Li fòme tèt li, demen si Dye vle, se yon moun nan sosyete a. Se Kapi Joseph François. Nou dwe tande mesaj la, m pase nou lòd pou nou tande mesaj la. Tèt an nou di, pase fè. N ap tande, kout chaplèt, anpi manje travay. Divalye François. Loum, makout, milisyen nan peyi a. Ayisyen tèt di, kout chaplèt ap ranje w. Yeah, m bon wi.